Bonswa tout moun, kijan nou ye? M espere nou anfòm. Byenvini nan videyo jodi a kote nou pral pale de Timothy Jamel Morant ke nou tout konnen la sou non Ja Morant. Anben ann ale. Towo sa fèt 10 out 1999 nan yon zòn Etazini ki rele Dalzo. Papa Ja rele Tee Morant e manman l Jamie Morant. Ja mezire 6.2. Papa Ja te konn jwe baskètbòl lè li te jèn, men li pa ta rive antre nan NBA. Ja te pasyone de baskètbòl depi piti, kote se papa ki te konn antrene li. Papa te gen yon barbershop e gras ak babè sa, li arive sanble ti kòb li konstwi yon teren baskètbòl pa dèyè lakay li a pou l antrene Ja. E pafwa l konn envite timoun sou katye a vin antrene ak Ja tou. Karyè Ja Morant te kòmanse kote pwogram divizyon ki rele NCAA te rekrite li. Ja te nome jwè ki pi itil pou rejyon an 3 fwa e li te ranpòte onè All-State avèk high school li ki rele Crestwood High School nan zòn Kawolin di Sid. Epi aprè, inivèsite sa ki rele Murray State University te tou gen je sou Ja e yo te tou asepte l nan kolèj sa. Epi avèk kolèj sa, li ranpòte yon valè twofe tankou onè premye ekip nan OVC an, OVC ki sinifye Ohio Valley Conference. Etanke yon etidyan premye ane nan kolèj la, Ja fè yon sezon bagay timoun dezyèm ane. Kote li arive ranpòte tit jwè pou ane a nan OVC e li te arive mennen NCAA nan demi final. Nan dezyèm ane, Ja Morant tounen premye jwè nan istwa NCAA a kote li fè plis ke 20 pwen pa match, plis ke 10 pas desizif pa match nan yon sèl ane a. S on bagay tèt chaje. An 2019, se te ane Ja, kote li te arive antre nan NBA. Yo te chwazi li an dezyèm pozisyon pou ekip Grizzlies la. Relasyon Ja Morant avèk fi. Ja Morant te renmen avèk yon demwazèl ki rele KK Dixon. Moun sa yo te ansanm depi nan high school e yo menm gen yon tifi de 5 an ansanm ki rele Kaari Morant. Anben wi, relasyon sa kraze an 2023 kote ni Ja ni KK Dixon pa bay yon esplikasyon poukisa yo kraze sa. Men yo still toujou alèz pou yo ka fè edikasyon pitit yo a, sa anpil fwaye pa gen lakay yo. Mwen manke bliye, Ja gen yon ti sè li ki nan fòs mwen. Li rele Nia Morant e li jwe baskètbòl tou. Epi ti news m gen jodi a pou nou, se atis ki rele Kanye West lan ki achte yon kay nan yon dezè. S on kay moun pa ka konprann, men ki bèl anpil. Epi nou gen atis sa ki se Quavo ki te arive kriye nan stream kay Sena sou mizik li te fè lè Takeoff mouri an. Rest in peace, Takeoff. Hold on, m ap fè nou konnen Ja Morant nan yon beef avèk LeBron James nan moman la. Pou byen di nou, ti mesye Lakers yo rayi Ja. Paske a chak fwa Grizzlies kontre avèk nèg Lakers yo, yo toujou fon fason pou blese jwè m nan. Nou gen nan match avan yè a, kote LeBron te bouskile Ja Morant e aprè li fè jès li montre Ja s on piti. Nou deja konnen ou mèt wotè syèl la, Ja Morant p ap pè w. Kòm revanj, Ja Morant te fin fè yon pwen tou epi li bouskile LeBron tou. Granmoun pa ret ak granmoun. E aprè match, kote jounalis yo t ap poze Ja kesyon, li di li pa renmen nèg Lakers yo paske yo toujou fon fason pou yo blese l, anmègde li, menm lè li pa nan game. E s on bagay ki verite. I did too small to somebody who's too small, and he came back and did it respectfully. You know, he's 6'8", whatever. I thought it was a charge. I don't back down from nobody. Don't care who you are. Top dog in my league. Take out the top dog. You know, who else you fear? I don't fear nobody anyway. What is it about this Laker team? It always I don't like M ap di w mèsi paske w rete nan fen videyo a. Si w poko abòne a chanèl la, fè sa pou w ka toujou enfòme de enfòmasyon sa yo. Pataje videyo sa ak fanmi w, zanmi w pou yo ka enfòme tou. Babay, n ap wè nan yon next videyo. Baw, baw.